E si Wendy ak Baky arive pran bif sa o serye? Nivo lwayote fanatik nèg sa yo, si nèg sa yo vle pran bif sa o serye, yo ka bloke etchenmay la pou plis pase 10 an. Wendy deja di li pare pou gè. M di ah depi towo sa yo mande m bif papa, m nan obligasyon pou m lage. Men Baky fè konnen si w ap pase bò kote m mete kran. PSK promo nan zòn nan. Aranje w tande. E Wendy te di depi Baky lage li pa lwen lage. N ap bif kounya. E si nou fè youn ki pi bèl, m ap refè youn ki pi bèl pase. Sa vle di gè a pa two lwen eklate nan etchemay la. Si 2 nèg sa yo deside avèk bif sa, kiyès ou panse k ap lanse batay la? E ki kote tou ou panse sa ap mete rap kreyòl? Kiyès ou pral sipòte nan bif sa? Sa vle di mwen m pa pou Wendy, m pa pou Baky. Mwen se pou bif la m ye. Sa vle di m ap vin detaye chak grenn mizik yonn nan nèg yo soti pou nou.